Tom menm? Sa k pase menm? Sa k genyen? Ou la? Sa k pase? Ou toujou ap pale m de jènjan. Kisa k jènjan ou menm? Sa k jènjan? E pa m toujou ap pale de jènjan non. M jènjan! Ou toujou nan zòn nan, ou toujou demoutre w se ou k pi gwo jènjan. M pa konn pou kisa. Pa gen lòt apre mwen menm. Sa w konn nan fanm? Ou pa konn anyen nan fanm. Sa w konprann de fanm ou menm? Esplike m. Pale m de li. Fanm, m konsidere fanm menm jan ak lavi. Se yon bagay ou pa ka defini. An, se sa w konprann de li? Non, sa vle di, ou mèt met fanm nan nan kay ou ba l tout sa l bezwen. L ap gon lòt moun sou ou kanmenm. Se vre? Bon, m pa t janm panse sa. Ou mèt bay fanm nan tout sa l bezwen. L ap bezwen moun sou ou ki pou fè tout rès bagay yo pou li. Paske gen bagay ou p ap ka fin fè vre. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Bon, mwen menm, fanm nan, m konsidere kòm menm jan ak lavi. Men daprè ou menm, ou konprann li fason pa w, chak moun konprann fason pa yo. Èske w bezwen m jènjan? Yon fas pou fè m fè yon lè, yon anfas. Anben, kòm gon demwazèl ki pral pase la, m ap gade si w jènjan vre. N ap swiv. Gon fanm k ap vin la. Kote l? Rele l. M ap rele l pou pale avè l pou mwen. Rele l. Rele l. Ey ti cheri, vin pale w. Cheri bonjou wi. Timoun sou katye w wi cheri. Wi. M toujou la. Depi m ap chita la pou m pa mò. M pa konn mò. Se vre? Non. Ou konnen m ap travay. Ou wè m pa fasil. Ou plis ka wè misye paske misye plis chita deyò a la. Ou konprann? Ou ka di m kijan w rele cheri silvouplè? Non pa m se Islande. Islande. M se petit homme cheri. Ok Islande. Islande ou konnen m ta renmen zanmi w. M ta renmen zanmi m? Ya paske premye fwa m chita sou katye a la m wè w ap pase. Mwen m ap travay ou konn misye di m pou m pale avè w pou li. Koz mwen m ap travay misye p ap travay misye e moun k ap lage yon 100 goud nan men misye. Mwen konn fanm gon sans sousou visye lakay yo. Hey! Sa di la? Men w konnen fi. Ou ka reprann mwen ankò? Ou konnen fi se moun ki ka ba yo yo bezwen. Yo gon sans visye. Ah, se sa k jèn, ah, se sa k jènjan? Konsa w konprann jènjan? Bon, o sa w di la? Ou gen rezon, ou gen rezon yo blaze w la, yo ba w kalòt la, ou merite l. Konsa w jènjan? M sezi, ou fè m wont. Kòman m fè w wont lan? Ou fè m wont, tanpri. Bon, m ap byen pale konsa m fè w wont. Ou fè m wont. Konsa w pale a fanm e konsa k jènjan? Ah monchè, m ale monchè, m ap byen pale konsa w di m fè w wont. Ah, pou konsidere w kòm bon jènjan? Ah, sa pa jènjan pou mwen.